m se ayisyen, donk kilti m se sous mwen, se enèji m. M kwè ladan l e se li ki pèmèt mwen viv chak jou. Paske pou mwen, yon pèp san kilti se yon pèp ki san nanm. San kilti, nou vrèman pa kapab di nou vivan. Plizyè jèn fi avèk jèn gason te sòti tribòbabò nan kapital la pou yo vin eksplore yon sit touristik ki twouve l egzatèman anba mòn ki pi wo nan peyi Dayiti a ke anpil moun konnen sou non mòn Lasèl. Inisyativ sa te posib gras a mouvman ankadreman jèn Kenskòf yo ke anpil moun konnen sou non Medjika, ki te deplase avèk diferant pankat nan men yo pou yo tou pwofite pase fristrasyon yo. Ou wè m kenbe Le Refuge. Tèren Le Refuge, m vle yo fè l menm jan avèk Pak Sent Terèz, menm jan avèk Tomasen 25. Si nou pa gen yon pak menm jan avèk Tomasen 25 oubyen menm jan avèk Sent Terèz, konnen nou menm, nou p ap kapab gen yon klèb foutbòl nan Kenskòf. E nou p ap janm ka gen yon pitit Kenskòf ki entegre dirèkteman seleksyon nasyonal la. Ni bò kote medam yo, ni bò kote mesye yo. Nou vle yo fè pak la menm jan avèk pak Sent Terèz. Epi tou, pou nou menm, pou nou gen yon klèb foutbòl nan Kenskòf, pou nou gen de jèn menm jan avèk Dimòne, menm jan avèk Duckens Nazon, ki soti nan Kenskòf. Malgre wout la te vrèman long e danje, anpil moun te chwazi deplase paske yo te reyini nan yon sèl objektif ki se ann dekouvri Kenskòf. Nou chwazi fè sa nan objektif pou ke nou kapab familyarize ansanm de jèn ki ap viv nan kominote Kenskòf la, pli presizeman nan Gran Fon. Se anpil plezi pou ke nou kapab vin dekouvri gran resous sa ke nou genyen ki separe seksyon kominal Gran Fon avèk katriyèm Bèl Fontèn. Donk nou vini pou nou kapab amize nou, dekouvri resous la e viv tout sa ke nou genyen nan lanati etanke moun ki ap viv nan yon komin ki antyèman agrikòl. Lokalite sila retwouve l egzatèman nan katriyèm seksyon kominal Kenskòf, anpil moun konnen sou non Bèl Fontèn. Majorite timoun 10, 15 an yo pako konn machin, telefòn, televizyon, se nan objektif sa ki fè Christie Geffrard chwazi pran lapawòl nan mikwo Zangle Imaj. Nan moman ke m ap vini la, m rankontre anpil timoun, m vle ke timoun sa yo, yo jwenn posiblite pou yo jwenn lwazi kote y ap viv la, bagay sa yo. Men m vle sitou pou yo ale lekòl epi pou yo kapab devni yon bagay nan peyi a. Paske timoun yo, yo se baz peyi a. Si yo pa jwenn bon tretman depi nan piti, lè yo gran, se yo menm k ap vin tout bagay ki pa bon nan peyi a. Donk jan ke nou ap gade la, nou wè yon pankat nan menm ki make ke nou bezwen lopital. Mwen menm, antan ke yon ajan de mobilisation sur la santé ki ap mobilize jèn yo ansanm avèk lòt granmoun pou yo ale lopital, men lè ke mwen al fè mobilizasyon, pa genyen lopital vrèman pou moun yo te ka ale. Lè nou pran Lefèv, nou pran Gode, Bogard, moun sa yo, yo ap soufri anpil. Paske yo pa gen menm yon dispansè ki nan zòn yo pou yo te kapab ale pran yon premye swen. Donk, sa se premye doleyans ke yo toujou pote ale vè nou menm. E non sèlman sa tou, timoun yo tou ki ap grandi, yo pa sèlman bezwen fèt, epi tou pou yo ap manje sèlman, pandan ke yo pa menm byen manje menm, paske yo p ap viv vrèman jan ke nou menm nou ap viv. Timoun yo, yo bezwen lasante, se sa k fè nou konn annik rete, nou wè, pandan timoun nan li ap devlope, li gen anpil maladi. Poukisa? Se paske timoun nan lè ke li tou piti konsa li pa pran vaksen vrèman. Paske lè moun yo bezwen akouche sitou, yo konn mouri nan akouchman, poukisa? Paske pa gen yon dispansè ki prè, epi tou pa gen yon lopital ki prè. Jodi a ki se 10 jiyè a, se youn nan ribrik nou genyen nan sa n te gen kòm objektif nan mouvman an, pou n dekouvri Kenskòf. Ribrik la batize Dekouvri Kenskòf. Ale nan tout lye touristik nou yo pou n dekouvri kisa ki genyen. Sa k fè wè jodi a se la nou ye Gran Rivyè, se paske anpil moun Kenskòf yo kote yo, yo konn Fò Jak, yo konnen Belo Lemonsyèl, yo konnen Fisi, yo konnen Teleko, yo konn Winfam. Men kote ki pi rekile yo, yo pa konn yo vrèman. E sa k fè jodi a nou vin la nan milye sa menm, n ap gade jan estrikti nati a ye, ki se natirèl e bote ki genyen, richès k ap gaspiye, nou vin la pou n voye yon mesaj klè bay otorite santral yo, oubyen leta santral pou n di mye, pou yo voye je sou moun ki pi lwen yo. Katriyèm Bèl Fontèn bezwen anpil sipò. Nou swete leta ankouraje jèn yo nan diferant mouvman y ap fè yon fason pou timoun nan zòn sa kapab rale yon souf. Guerrier Ricardo, Le Guerrier de Zangle Imaj.